Yon lòt fwa ankò, m ap fè ti videyo sa pou yon seri de ti kriye pou salè minimòm nan Brezil la la. Vini m montre nou yon ti egzanp tou piti. Pa egzanp, pandan w ap kriye pou salè minimòm nan moman nou ye la, e si ou t ap viv nan Brezil depi 2005, kòman w t ap panse bagay? Mwen pral vire ekran telefòn mwen an sou laptop la la pou m montre w, ou menm ki si w te nan Brezil depi 2005, kòman salè w t ap ye jiska jounen jodi a, a jiska 2026, ok. La, n ap gade sa se evolisyon ekonomi Brezil la. N ap gade la an 2005, salè a li te 300, an 2006, nou wè li, 350, nou èske nou wè l? M ap ban nou wè tout ansanm la. 2009, li te nan 465. Ann ale, ann fè yon ti moute byen rapid. Lè w gade, nan alepòk lè m te vin Brezil, ban m montre nou, 2018 lè m te vin Brezil, salè la li te, n ap wè 2018 li te 954. Mwen rantre Brezil 2018, m si n konprann non. Mwen rantre 2018 la, sa vle di salè a se konsa l te ye, nou wè li? Sa vle di nan chak zòn, ou konn wè pa w la te nan zòn kote l te, apre l te vin pase an 2021, nou wè li? 1100. 2022, èske nou wè l? 2022, 1212. 2023, 1302. 2024, 1320. 2025, 1412. 2026, 1518. Epi 2026 la la ki gentan afiche la, ki pral se 2621 jiska 2627. Ann serye, e sa k fè lè m konseye yon jèn mwen di w si w pa fè yon jan pou w travay ak tèt ou. Pa egzanp, ban m pran yon egzanp avèk nou, yon moun k ap travay ki gen yon salè 3000 reais nan Brezil. Nou wè li? 3000 reais, mensal, quinzena, wè li? Ki sa vle di pa kenzèn. Kenzèn an la, se pa kenzèn. Sa vle di chak kenzèn travay moun sa l ap vini 1384 reais 62 santim. Èske nou wè? Semanal, pou semèn, l ap vini 1692 e 31 santim. Diário, nou wè li? Diário, sa vle di sa se pou pa jou travay yon moun ki ap travay 3000 reais. L ap vini 138 reais e 42, 46 santim. Sa vle di 46 centavos, yon moun k ap travay 3000 reais. Ou wè li? Pa è de tan. Nou wè li? Por hora. 17 e 31, sa vle di 17 reais e 31 santim. Pa egzanp, si w imajine w, olye w ap vann tan sa yo pou granmesi, menm lè w ta nan yon djòb w ap fè 3000 reais nan Brezil, si w ta gen yon ti aktivite ki rele w aktivite pa w, pa bliye lè w nan biznis, lè w nan komès la, se konsa l ye, jou yo varye. Ou gen dwa yon sèl jou lè w vann pou 1000 reais, epi demen si Dye vle sa ka rive w vann pou 200, men kanmenm, w ap konbat ou, si w gen yon ti biznis nan men w ki an flèch, ou konn sa w ap fè a, li ou mèt t ap vann 200 reais, 300 reais pa jou, ou gentan pa kanmarad yon moun k ap travay yon salè nan Brezil 3000 reais. Mwen si w konprann non. Se sa ke m te ka konseye yon jèn, tant ou te ka fè yon efò, rantre nan biznis. M pa voye w al di w nan etidye non, gen dwa etidye w gen yon diplòm nan men w, pa ka se foure tèt ou nan biznis zanmi m. W ap achte, revann, ok? Lè sa w pral wè ki avantaj ki gen, lè sa w pral wè w p ap kanmarad yon moun ki gen yon salè 3000 reais nan men l nan Brezil la la, k ap fè pou èdetan 17 reais. Mwen si w konprann non, epi pandan w chita wè diário, sa di pa jou moun sa la gen 138 reais pou l travay pa jou. Pandansetan menm nan biznis w ap fè a, sa pral depan kòman jou a pral varye, ou gen dwa fè jiska 1000 reais depan de biznis ou an. M di 1000 reais sa e pou ti biznis ki kòmanse byen ba wi. Ay wa di m ki diferans ki genyen ant lè w nan biznis pa w avèk lè w ap travay ak moun nan, ok.